E bonswa Miray, bonswa Ezayi, bonswa tout sipè branche Zenith FM. Bonswa tout konfrè polisye diy de non yo. Chita tande. Bonswa tout pèsonèl sivil ki fè pati PNH la. Chita tande. Bonswa espesyalman manm komite santral SPNH, manm fondatè SPNH, espesyalman polisye Jean Pascal Alexandre, Yanick Joseph. Chita tande. Miray, avan menm ke m kòmanse, jan m te di l sou stati m nan, m ap entwodui a yon maksim, a yon sitasyon ki di, Si la loi n'aide pas les gens à venir meilleurs, à quoi elle sert alors? Si la loi n'aide pas les gens à venir meilleurs, à quoi elle sert alors? Miray, mwen elabore avèk sitasyon sa a jodi an pou m lanse yon mesaj ak Leta ayisyen, pou m lanse yon mesaj espesyalman avèk minis jistis lan ki se Delice, Delice. Kiyès ki Delice la? Minis, donk, youn nan otorite etabli yo ki oze trete de polisye k ap revandike dwa yo de vwayou, ki oze l trete de polisye k ap revandike dwa yo, donk de banben, ke jodi an mwen menm, an ma kalite de pòtpawòl SPNH, m ap di minis jistis sa a, si gen pou vwayou, se li ki vwayou. E m pral montre l ke se li ki vwayou pa A plis B. 1, 2, 3, 4. Kote m ap pale la, konstitisyon m devan m. Men l ale pli lwen, wi. L ale pli lwen, wi, pou l di se pa sèl vwayou. Teworis nou ye. Li pale de teworis tou, wi. Ebyen nou pa gen pwoblèm. Anplis de vwayou, non m ap tounen pou mwen, m pral tounen, m pral fè yon pit bak pou m al rejwenn ansyen premye minis lan ki te oze l trete de polisye k ap revandike dwa yo de teworis. Ebyen, 1, 2, 3, 4, m pral montre w jodi an la, si gen pou teworis, si gen pou vwayou, se mesye sa yo ki vwayou, se yo menm ki teworis. M ap kòmanse. Nan konstitisyon m devan m, mwen pran atik 269 nan konstitisyon an. Li di, La police est un corps armé. Son fonctionnement relève du ministère de la Justice. Miray. Yes. M potko konn si m ta fè setyèm ane fondamantal. Sa vle di m potko fè nevyèm ane fondamantal. Mwen potko fè filo. Mwen potko fè, mwen potko antre nan inivèsite. Mwen te toujou ap goumen ak fraz sa a. Kote ke yon grand sè m ki te jounalis te ban m yon konstitisyon. Mwen te di non. Lapolis pa gen dwa sou titèl ministè de la jistis. Paske minis jistis lan, se prezidan ki chwazi yon premye minis e se premye minis lan ki chwazi kabinè ministeryèl li. Sa vle di, si jodi an premye minis chwazi minis jistis li, minis enteryè l, yo pral ozòd de premye minis lan, pandan premye minis lan ozòd de prezidan de la repiblik. Se sa l ye. Ò, nou menm polisye, si nou sou titèl minis jistis lan, sa vle di, yo pral pyetine nou. Miray, m ap kontinye pou m al nan atik 269.1. Anote, Miray, m ap di w, se youn nan polisye ki ta sipoze nan plas minis jistis lan k ap pale la. Minis jistis sa nou gen jodi an la a, kote li ye an, sa pa plas li. Kòm di lòt, l'homme aux abords du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Jodi an la a, nan plas minis lan ye a, e pa la pou l te ye. Se mwen ki te dwe nan plas sa a, avèk polisye ki dèyè do l yo, a dòt polisye. M ap kontinye, m al nan atik 269.1. Li di, Elle est créée pour garantie de l'ordre public et la protection de la vie et des biens des citoyens. Son organisation et son mode de fonctionnement sont réglés par la loi. Jodi a la, yo aprann nou menm polisye anndan akademi, nou gen pou devwa pou nou pwoteje e sèvi. Men Miray, m ta renmen poze prezidan de la Repiblik, premye minis, minis jistis lan espesyalman kesyon sa a. Vi ke nou menm polisye nou gen pou devwa pou nou pwoteje e sèvi. E nou menm polisye, kiyès k ap pwoteje nou? Mete yon pwen dentèwogasyon dèyè sa, mwen m ap vini avè l talè. M ap kontinye. M pral nan atik 270. Atik 270 lan, li di, Le commandant en chef des forces de police est nommé conformément à la Constitution pour un mandat de 3 ans renouvelable. Jodi a la nou gen yon DG PNH ki se Normil Rameau. Yo nome Normil Rameau DG AI depi 26 out 2019. Sa vle di DG sa prèske gen 1 an avèk tit AI sa. Ebyen m ap fè rale mennen vini an jan m te di w talè a la. Prezidan chwazi premye minis li, premye minis lan kanpe kabinè ministeryèl li, E minis jistis li chwazi an kounye a la, ki gen pye sou DG PNH lan, paske yo di nou menm polisye nou se okilyè de la jistis, se yo k ap ba nou lòd, ebyen jodi an la, minis jistis lan gen pou devwa pou l manipile DG a. E pa bliye, ann Ayiti, nou tout gen foli pouvwa. Si gen yon moun ki pa gen foli pouvwa ann Ayiti, se mwen menm. Se polisye gwo nèg Abelson Degrade ajan 2, papa 8 pitit, ki konsakre tan, ki konsakre mwatye nan vi l ap sèvi peyi l pandan 18 out pral fè l 11 an nan PNH. Mireille, m ap kontinye, m pral antre nan manman pye m pa kounye a. Mwen nan atik 273. Atik 273 la, li di, lapolis, antan k'auxiliaire de la justice, recherche les contraventions, les délits et crimes. Alo, gwo nèg. L'arrestation de leurs auteurs. Mireille. Wi. Sa fè m fè alizyon dirèkteman e m pwente minis jistis lan. E jodi a la, mwen menm pèsonèlman, se Gwo Abelson, mwen oze m pou m di minis jistis lan ki gen pou vwayou, se li menm ki vwayou. Poukisa se li ki vwayou? Pandan l ap trete polisye de vwayou, l ap trete polisye de teworis, minis jistis, si w t ap fè travay ou, Delis ou Deris, m pa konnen non l. E m p ap oze m pou m di sa. Ou se sèl moun mwen ta wè w devan m, m p ap janm oze m. E kote m pase m sou 15 tran sa nan lapolis, anpil wo kòmandan, anpil chèf, responsab te ka di w sa. Depi se yon responsab ki sòt, ou pa ka jwenn talon nan men m. Mwen ba w talon an pou grad la. Men ou pa gen konpetans, ou pa ka jwenn li. Ou menm espesyalman minis jistis, ou pa ka jwenn talon nan men m. Poukisa? Jodi a ou trete nou de teworis, ou trete nou de vwayou. Mwen pral montre w kote ke se ou menm ki teworis, se ou menm ki vwayou. Mwen sot li atik 273 pou ou. Ebyen mwen tou fè alizyon. Pandan polisye gen pou devwa pou yo arete moun ki an kontravansyon avèk Leta a, ebyen nou pral sa tou mennen m nan istwa 6 mèsenè yo. Kote ke se te sou minis jistis e Ali, Ali, se konsa m pa raple tout non l. Ali. Ali Jean. E Roudy Ali. Ah, Roudy Ali. Wi. Ebyen, jodi an la, lapolis te fè yon arimaj kote ke yo te pran 6 mèsenè etranje ki te la, ki te gen pou misyon pou asasine pèp la. Ebyen, lè yo pran mèsenè sa yo, kisa Roudy Ali te fè? Prese prese kòm minis jistis, li te bay lòd kote ke yo eskòte 6 mèsenè sa yo, yo mete yo nan djèt prive, yo voye yo nan peyi yo. Ebyen, jodi a la minis jistis, si gen pou teworis, si gen pou vwayou, se ou menm avèk Ali ki vwayou. Paske jodi a la, nou pa ka oze nou pou de polisye k ap defann dwa yo pou n ap trete yo de vwayou. E, an ma kalite de pòtpawòl FPNH e de polisye ki konsakre vi m, ke paran m fè efò pou voye m lekòl, minis jistis ankò, mwen di w sa, e m prè. Menm jan w di lagè kòm a lagè, mwen menm mwen oze m pou m di w lagè kòm a lagè. Gwo nèg, gwo nèg. Poukisa? Se paske mwen menm, mwen poko yon fwa nan vi m, pandan m pral gen 11 an, pou m genyen yon sa k rele w anndan enstitisyon an, yon lèt de blam. Gwo nèg, Mwen poko gen sa k rele w anndan enstitisyon an, yon bagay ki rele w sispansyon. Gwo nèg. Tande non. E demen si Dye ve, Kòman sa ap ye? Kòman sa ap ye? Paske SPNH la, li anonse lakoulè. Èske farin nan ap vin nan menm sak? Dimanch lan nou wè kòman blende debake sou nou depi nan ze yo te vle tiye ti poul la. E nou rive nan kafou Tifou, nou wè nou met ajenou devan yon blende, yon blende ki pa idantifye. Li pa gen ni plak devan, ni plak dèyè, ni sou kote. Anyen. Nou met ajenou. Malgre tou yo tire sou nou. Yo tire sou nou. Kòman nou menm demen si Dye ve, SPNH la, Fantom 509 lan pral kanpe devan yon deklarasyon ki di nou se teworis, nou se de vwayou, vwayou yo pral pran lari. Di m kòman bagay la pral dewoule. Nou sot tande rale w fè a gwo nèg, peyi a, polisye k ap soufri yo, polisye k lage nan lari kote inifòm yo anemi sou yo. Ebyen, nou jwenn yon nonm, ou sot di l wi la, e Lucmane Galil di se vwayou nou ye e nou se teworis e kòman nou pral kanpe demen si Dye ve. E Muraille, jan ke mwen menm kòm pòtpawòl SPNH 17, Syndicat de la Police Nationale d'Haïti, kote ke m ap batay pou enstitisyon sa a depi lè m fèk met pye m ladan l, m ap di w sa, sa ke polisye konfrè m ki te nan lari yo viv dimanch lan, li te fè m mal. E li te fè m mal. Pandan m te lakay mwen, mwen te chwazi rele nan Zenith pou m te deplore sa k fèt la. Paske m pa t konsidere moun ki te nan blende yo kòm de polisye. Jodi an la, minis jistis la gen pou devwa. Lè m ap gade 10 è nan maten, m ap swiv sou Zenith FM, kote ke m tande gen 2 jounalis ki viktim. Kote ke yo ba yo bal gaz lakrimojèn nan tèt. Donk se lopital yo kouri avè yo. Mwen ta renmen mande minis lan kisa l di pou sa? Ki dispozisyon li pran pou polisye pwograme sa yo ki te nan blende yo? Ebyen Miray, nòmalman nou menm nan sendika SPNH lan, nou pa pwograme mach, m ap di w sa avèk tout onètete. Men, nou ankouraje tout gwoup polisye ki tyen aske pou yo fè yon mouvman ki pasifik pou revandike dwa yo, paske konstitisyon an se li menm ki ba nou dwa jodi an, ki ba nou otorite, donk kòm dè sendikalis pou nou reprezante, pou nou defann konfrè nou polisye lè yo an danje, ebyen tout polisye sa yo, depi yo tyen aske pou yo foule beton an, pou fè respekte dwa yo, pou revandike dwa yo, ebyen nou menm nan sendika, depi y ap fè l pasifikman, nou di yo, nou apiye yo. Ebyen se nan sans sa a m ap di w, sendika pa òganize, nou pa mete anyen sou pye ke toune medyatik n ap fè ki kòmanse depi yè an, k ap fini demen, epi dimanch k ap fè PNH la 25 an, nou chwazi ap pran l pou yon jounen de refleksyon, kote ke n ap fè ekspozisyon foto de polisye ki sakrifye vi yo. Jodi a la, polisye sa yo ki mouri, mwen gen yon zanmi mwen te di l nan tèks ke m te li nan konferans de près lan, Ann pran le ka de Walky Calixte, Jean Richard S. Caillot, kote ke se 2 depite ki te fè asasine mesye sa yo. Depite sa yo la wi. Yo nan peyi a wi. Yo pa teworis. Eske yo pa teworis? Ebyen paran Caillot nan kriye. Mwen menm ke Caillot se pi bon zanmi m nan lapolis. Jodi a jiska mentnan m nan kriye. Donk kisa minis jistis yo fè pou sa? Ebyen nou di tout gwoup polisye e pa vwa m ki se yon vwa otorize depi se yon gwoup polisye ki deside fè yon mouvman pasifik pou ede sendika a revandike dwa l, fè revandikasyon nou yo pase, ebyen nou la n ap akonpanye yo. E 25 an sa a, nou menm nan sendika, nou pa fyè pou nou fete l. Nou pa fyè pou nou fete 25 an sa a. Kote ke, ann di wo kòmandman nou ki se DG PNH nou, misye pa gen dwa, misye pa gen otorite. Misye pa gen otorite. Lapolis la tèlman politize. Kòman w ka konprann pou DG a chanje yon komisè nan Dèlma Palè nasyonal fè l bwè l. Egzekitif lan oze l pou l di non l pa bon, li retire sa DG a mete a, li mete lòt. Ebyen mwen menm, si m te nan plas DG sa, m t ap demisyone. E m ap di sa, jodi a m pa chwazi demisyone nan lapolis, men m chwazi bay minis jistis la repons pou m di l si gen pou vwayou, se li ki pou ki vwayou. Si gen pou teworis, se li ki pou ki teworis. Paske menm moman yo te nonmen l kòm minis jistis lan, li te dwe pase polisye ki avè l yo lòd pou arete Roudy Ali. Paske Roudy Ali gen 6 mèsenè ki te vin masakre pèp la, ki te vin fè asasine pèp la. Donk Roudy Ali fè yo pran avyon, li voye yo nan peyi yo. E li menm pa fè anyen. Miray, m prè pou lòt kesyon. E Fedelus, ou pa gen yon kesyon pou Wi, toutafè. E bon, demen se a, bon, kòm ou di se tout yon pwogramasyon ke n genyen, e nou pa konnen ki lè n ap sòti ak ki lè n p ap sòti. Gen kèk kesyon m pa ka poze ou. Men mwen menm kesyon ke m sa m ta renmen, èske si o aza nou ta sòti, menm sa k te pase dimanch la, e sa m pral wè, e sa m pral viv? Chita tande. Si m pa tande kesyon an byen non. Si pa aza nou ta sòti Nou ta sòti yon jou kèlkonk. Èske sa m te viv dimanch la, kenpòt lè, piske m pa vle revele estrateji pa nou. Mentnan, e kòman sa pral ye? Èske farin nan ap vin nan menm sak? Menm sak la, jan m te wè l dimanch la, paske dimanch la sa te fè m mal. Paske gen bri ki di e pa t polisye ki te nan blende a. Gen bri ki di moun ki t ap bonbade nou an, paske gen moun, lè polisye nan blende ki idantifye yo wè nou, yo ban nou akolad. Lè se sa k pa gen plak la, se bonbade l bonbade nou ak gaz, li tire sou nou. Èske farin nan, ke nou soti demen, ke n soti samdi, ou rive dimanch ki se t ap jou fèt la, e l p ap fete vre, se komemore n ap komemore paske revandikasyon nou yo pa respekte, èske farin nan ap toujou vin nan menm sak la? E Muraille, m ap di w li ak tout franchiz. Kòm minis jistis lan di, lagè kòm a lagè. Ebyen n ap di minis jistis lan jodi an la, nou menm, nou gen dwa sa ki konstitisyon an ba nou. Jounèlman ke sendika a pran responsablite pou l òganize yon mach pasifik, ebyen sa k te pase dimanch lan pou l fè l vin pase. Epi m ap wè si l vle gè. Paske poukisa? Jodi an la, nou gen komite kominote entènasyonal lan ke nou ekri e nou mande yo sipò. Menm jan 1110 jodi an li met entèdiksyon de depa pou Yanick Joseph, podyab, ki pa gen yon viza menm Repiblik Dominikèn. Se pou nou montre kote ke se yon travay politik ki vin fèt. Arestasyon abitrè e ilegal polisye Pascal Alexandre k ap boule prizon jodi an la, e nèg yo di yo al fete 25 an. Epi n ap di minis jistis lan, li manti. Minis jistis ou tèlman manti, e m ap montre w, e si se pa pou komite santral lan, e nan relans lan nou gen pou nou fè. Donk nou mande avèk, e ann di, kòman bagay e ansyen senatè a te chire rele ankò, m bliye non, e misye menm rann mwen tankou l. Ki, e, ansyen ki se. Bidjè a! Ok, bidjè a. Ok, bidjè. Fò nou konprann, on bidjè soti, kote ke nou menm, n ap revandike ajisteman de 50 mil goud pou aka 1, 25 mil goud kat de kredi, n ap mande avantaj sosyo. Ò, minis jistis lan ki di w li la, li kwafe nou, o wi, nou se oksilyè l, li pa di anyen pou nou. Ebyen minis jistis, si gen pou vwayou, si gen pou enbesil, se ou ki enbesil, e se ou ki vwayou. E jodi a m di w sa. E m te di l, mwen di l ankò, minis jistis, sensèman, e m di w sa, m se yon nèg, m fè ayikido, m fè jido. M ta renmen sekirite k bò kote w yo, di yo depoze zam. M ap depoze zam mwen, n al sou Tatanye pou nou met men. M ap kase djòl ou pou vwayou ozo ou trete polis yo de vwayou an. Gwo nèg. M prè pou sa. Gwo nèg. Gwo nèg. E ou se pòtpawòl SPNH la. Nou konnen revandikasyon yo anpil. Gon pil polisye yo fè abi anndan peyi a. E daprè enfòmasyon ke m gen la, gen polisye yo di yo nan Fantom 509, yo voye, si l te Pòtoprens yo voye l Jeremi, si l te Dèlma yo voye l Okap, kote l pa gen ni fanmi ni zanmi, yo voye l al dòmi sou nat. E gen anpil tou yo rele nan enspeksyon jeneral e ki pè, ki rele m menm wi, yo pè ale. Daprè nou menm, kisa n dwe fè nan ka sa pou frennen emoraji, swa pèsekisyon oubyen move tretman y ap bay polisye sa yo? Miray, Yes. M ap kòmanse pou m di w, jodi a la, mesye yo se pou sa y ap tagèt. M itilize ekspresyon sa, y ap tagèt, y ap takle sendika a. Se pou yo fè nou abi. Epi m ap lanse mesaj sa a tout polisye. Nou gen pou devwa, lè sendika SPNH la bay yon modòd, fè l. Jodi a la, peyi a repoze sou do nou. Se sou do nou repoze. Nou pa gen nil dwa pou n ap kite minis jistis la ap trete nou de vwayou, ap trete nou de teworis. Si nou te teworis, se pa la nou t ap ye. Si nou te teworis, menm jan a minis lan nou t ap woule bèl machin, nou t ap gen gwo kay. Ebyen polisye yo, jounèlman ke sendika mande grèv, e nan jou k ap vini yo n ap fè l. N ap kòmanse pa grèv. N ap mande polisye pou yo mete inifòm sou yo. Epi ret nan komisarya, pa fè wonn pòt. Poukisa? Se paske yo pa gen minisyon pou yo travay. Machin yo pa gen gaz. Machin yo pa an fonksyon. Komisarya ke y ap travay la, yo pa byen ekipe. Yo pa gen kote pou yo. Miray, kote ke mwen menm m ap travay la, m si sèten responsab yo ap tande. Se sou chèz mwen dòmi, wi. Wi, pa gen dòtwa, pa gen dòtwa. Yè m sot, w ap tande m, jodi an la, m ap rele Lini. Lè Lini ap rele, li pa ka jwenn mwen pou l mande m si m ap toujou pale. Se dòmi m ap dòmi, wi, tèlman kote m ap travay lan, se sou chèz mwen dòmi, pa gen matla, pa gen kabann. Minis jistis, nou se oksilyè w. Ou sou tèt nou. Kisa w fè pou nou pou nou jwenn kabann? Minis jistis, kisa w fè pou polisye byen touche? Minis jistis, kisa w fè pou lekòl pitit polisye yo peye? Minis jistis, kisa w fè lè pitit polisye yo malad pou y al lopital? Minis jistis, men avan yè la, gon polisye, pandan l al dèyè chèk li Site Solèy, ki se pwomosyon m, pandan misye fè aksidan pye l kase, yo egzije 5 goud dèyè chèk la. Ebyen an tounen l, bandi Site Solèy pete bal sou li. Kisa w fè? Bandi Site Solèy yo pa teworis? Yo pa teworis minis jistis? M ap kontinye. Moral polisye tèlman anba, men yon enspektè prensipal ki te enst, yo transfere l Gonayiv. Lè l rive Gonayiv pou l vin pran chèk li pou l travay, lè l rive jwenn yo transfere l yon lòt kote. Poukisa? Pou revandikasyon l. Ebyen moral li tèlman ba, li rale zam li, li tire tèt li. Sa pa di w anyen minis jistis. Minis jistis, plas kote w ye a, si w te moun, ou pa t yon vwayou, ou pa t yon enbesil, ou pa t yon iletre, plas sa se pou mwen pou l te ye wi. Si w te moun minis jistis, ou te sipoze demen si Dye vle, ou remèt demisyon w pou w di, apre lèkti ke polisye Gwo Nèg Abelson sot fè nan konstitisyon 87 lan, donk plas sa li pa pou mwen. Donk mwen ba li l. Gwo Nèg Abelson, remèt demisyon w, vin pran plas sa. Ap gen peyi wi. E m t ap chwazi mande Leta ayisyen retire PNH la sou titèl ministè jistis, paske si m pa la, yo pral kontinye pyetine kou frè m yo. Epi minis jistis, polisye ke w ap pwente yo di dwa, W ap rele yo de teworis, w ap rele yo de kidnapè. M ap di w sa, yo ta inifòm sou yo. Yo pase akademi, yo t al lekòl. Jodi a la ou anvi mete yo dèyè bawo de fè. Pandansetan, men Ali, men Roudy Ali la, ki te lèse 6 mèsenè ale, li pa dèyè bawo de fè non minis jistis. Kòman w santi w? Lapolis pral fete 25 an pou Pascal Alexandre, youn nan polisye k ap goumen pou plis de 16 mil polisye. Jodi a la, li nan penitansye, pitit li, madanm ni, fanmi l pa ka wè l, e nou pral fete 25 an, ebyen 25 an sa minis jistis, se ou menm, premye minis lan, DG Normil Rameau, ak tout alkolik nou yo k ap fete l. Minis jistis, jodi a mwen menm, pèsonèlman, ou mèt fè sa w vle avè m, men m mande w men yon ti ankèt sou mwen, Paske si w te jwenn yon bagay dwòl de mwen deja, ou ta met manda dèyè m. E m ap di w sa, mwen nan dwa m, mwen se pòt pawòl SPNH e mwen gen pou devwa pou m defann tout polis yo. E minis jistis, mwen kwè si jodi a la a, yo envesti fanmi m, te gen mwayen pou yo envesti nan mwen, demen si Dye ve, m t ap remèt demisyon m epi m erije m an bon avoka pou m Gwo nèg, pou m gwo nèg, montre ou menm ou pa gen gwo nèg, nou pral fini. Gwo nèg, nou pral fini. Pascal Alexandre nan prizon. Se nan mitan nou li ye. Nou pèdi gwo nèg wi. Nou pèdi gwo.